Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Se jan w ap gade la, nou se Access Samaret, se avèk anpil plezi pou ke nou kapab prezante w emisyon espesyal sa. E jan w ap gade nou, nou tou de wouj, nou ka di nou klere. E se pa kòm dabitid, ou konn wè nou nan estidyo, men jodi a w ap gade nou nan wout. N ap pwofite salye enjenyè nou k ap fè gwo, gwo, gwo travay avèk nou, ki la avèk nou tou. Nou ka di jodi a se chofè nou e k ap ba nou anpil sèvis nan sòti sa. Nou genyen DG nou ki se Harold Fleurimond, nou salye w. Bon, nou ka di DG a ki sakrifye l. Nou te di depi n ap sòti, li mete tout materyèl li deyò pou di ke Radyo Tele Espas nou gen pou n sòti, enben fòk nou sòti, enben fòk nou ale, kèlkeswa kote evènman foutbòl la ye, nou la, nou prezan pou n ka fè ou menm etanke fanatik ou viv moman sa. E n ap pwofite salye John Peter. Kòman w ye John? Bonswa Access Samaret, bonswa lemond, bonswa Sendomeng, bonswa Enjenyè Max ki avèk nou. E mesye a ki chèlbè Access, chèlbè chèlbè, bòzò bòzò. Nou salye tout fanatik nou yo, tout fanatik, tout zanmi ki renmen radyo sa a, nou tout zanmi ki renmen espesyalman Espas Boul. Fò n di ke ou ka remake menm jan sa sot di l, nou menm ki tou de wouj, nou bòzò, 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 bòzò. Raple tou, w ap gade John la ki gen djòlè sa parèt. E pa djòlè n djòlè. Nou gon PDG serye. M big up PDG a ki voye nou fre apremidi a pou pèmèt ke nou menm nou nan wout pou n al kouvri gwo evènman sa a. On bagay kote ke anpil, anpil moun t ap tann. Yon ekip vyolèt ki te pèdi nan premye jounen an fas avèk ekip Cibao a. E jodi a, ekip vyolèt la mezanmi ki retwouve l an final fas a ekip Cibao Football Club la. E la nou ap di tou, e Vyolèt gen anpil efò pou l fè paske sa dwe yon revanch pou Vyolèt pou ke li menm li kapab fè le meyè de li e pou ke l montre lemond tou nou ka jwe foutbòl pou m te ka di motivasyon sa m ta swete bò lakay jwè yo pou montre lemond nou ka jwe se dirijan nou pa genyen ki fè nou menm etanke Ayisyen ki fè yo pa kab gade nou menm jan y ap gade Dominiken kounye a k ap jwe tou an Espay e pa nenpòt klèb se nan Real de Madrid men jounen jodi a nou di Ayiti nou ka fè l tou menm jan nou gen Charleroi ki kite lakay nou menm jan gen anpil fanatik k ap chofe Cibao poutèt Charleroi Junior men n ap di nou se lakay nou se vyolèt nou kondane pou ke nou chofe Ayiti kon ou ka gade nou nou tou de wouj se lakay nou nou tou de wouj nou pral chofe vyolèt byenke Koulè vyolèt la se blan e ble, men nou menm nou la nou reprezante vyolèt nan kè nou la evènman sa a nou. Ekip manman maryay, ekip manman maryay sa va èt. Yo souvan di ekip manman mari pa janm pèdi batay, men se pa la nou ye, nou di ke nou nan lari pou ke nou al reprezante. Jan w ap gade medya nou, nou gon medya ki anfòm, sa vle di se pa sèlman chita nan. On ekip solid sa Marèt. Nòmal, nou pa sèlman chita nan estidyo, nou tout kote nan evènman yo, sa vle di nou sòti ak tout materyèl nou la a, e pou ke nou al kouvri evènman sa. N ap fè w viv tout sa k ap pase nan kòmansman, ni tout sa k ap pase nan lafen e aprè match la. Men sa m ap renmen an, m ta swete Vyolèt bat match foutbòl sa a pou ta konnen kisa k pral genyen. Nou pa konnen. Lè sa a, zanmi, nou pa konnen sa k pral genyen. Sof ke jodi a, si Vyolèt refè listwa ankò, fò n di pou tout zanmi k ap gade nou la a, ke ekip Vyolèt la, fò n di w ke pou enfòmasyon ke w pa t genyen, fò n di w ekip Vyolèt la nan palmarès li ke l chanpyon Konkakaf deja. Anben, jodi a, Vyolèt ankò an final nan chanpyona sa a, Vyolèt gen jodi a pou ke li al refè istwa, pou l ke li chanpyon dezyèm fwa Konkakaf. Sa m arèt. Bon, èske m ka pale de listwa paske l deja fè l deja? Men nou kab di tou pou kontinye, pou l kontinye sou menm mach la. Paske li difisil tankou nou ka di Ayiti nou pa souvan reprezante vrèman. Nou jwe foutbòl, nou renmen l, men nou pa souvan reprezante nan gran konpetisyon sa yo. M ap mande m, m pa swete ke jan anpil Ayisyen souvan fè l, piske nou kalifye pou final pou mesye yo konprann yo satisfè de nivo de jeu kòmsi se final la yo te bezwen, yo rive la dja, e tout bagay fini. Men nou di ke fanatik ayisyen yo ki deja ap disponib nan stad la pou y al chofe vyolèt, enben ke jwè yo mete balon nan janb yo pou ke yo prezante, chofe ekip yo, pou ke lè sa a, tout moun ap gade wi, la Ayisyen renmen Ayisyen parèy yo, kote ke nou prezan, nou menm n ap di w, n ap fè w viv tout bagay. Gen moun ki te gentan di nou ap gen rara wi, enjenyè, ap gen rara pou n ka prezante koulè nasyonal nou an ki ap prezan. Nou se Radyo Tele Espas, jan n di a nou se Espas Boul, n ap ba ou tout sa k ap pase. Fò n di sa m arèt tou, e o nivo Santiago nou konnen gen anpil anpil Ayisyen k ap viv Santiago. Wi, wi. Anpil anpil Ayisyen. N ap mande pou tout Ayisyen ki Santiago anvayi stad la, ki se match la k ap jwe nan egzakteman nan stad Cibao a, fò n di se lakay yo, nan treno yo ke match la ap jwe nan Cibao Stadium, ke match de foutbòl sa ap jwe. Fò n di w ke mezanmi, youn nan bagay ki enterese nou aswè a, se ke malgre ke nou pa gen chanpyona lakay nou, nou kontinye gen ekip k ap fè valè nou, k ap pèmèt ke drapo sa a flote pi wo. Se sa k fè plezi nou. Se sa ki fè ke nou menm, nou di, pa rapò avèk fason detèminasyon ekip vyolèt la mete deyò, fason ti mesye yo mouye mayo pou yo rive nan final la, nou pa ka pa pèmèt ke ou menm ou viv tout ti detay k ap genyen nan match de foutbòl sa a. Nou t ap santi, nou t ap santi, nou t ap gen yon bagay ki manke nou pou nou wè ke nou menm antanke Radyo Telespas, malgre nou pa gen chanpyona lakay nou pou nou wè ekip la, li te fin pèdi premye match, fò n di ke se pa tout ekip ki pèdi nan premye jounen 3 0 mezanmi pou remoute, ou konprann, pou remoute nan konpetisyon an ankò, e jodi a ou nan final. Se yon bèl bagay, se yon bèl yon bèl bagay. E sa n ap di, n ap ankouraje tout dirijan ayisyen jodi a pou nou wè, malgre n pa gen foutbòl, men nou gen klèb nou ki k ap jwe o nivo entènasyonal, ki soti pou jwe yon chanpyona entènasyonal konsa, yon chanpyona tankou Concacaf. Hein? Sa malèt. E jodi an ki an final. Wi, se yon bagay ki enpòtan. Pandan ke nou la, n ap fè w viv kòman lari an ye, nou menm nou nan lari an, kote ke nou deplase an gran jan, nou deplase avèk tout materyèl nou. Nou deja. Nou nan wout pou nou ale Santiago, jan w ap gade la, machin nou la, nou fre, jan nou ap gade a, nou fre, nou nòmal, la w ap gade tou, m pwofite di tou avèk tout dirijan k ap gade videyo sa, nou ka gade kòman yon estrikti, yon wout li menm li prezante. Jan w ap gade l, w ap wè wout la, li genyen 2 ale, e 2 ale sa yo, yo pa menm kote, chak gen youn ki ale ki senp, se nòmal. Se yon bagay ki nòmal, ou p ap kouri machin ou ap kouri, ou wè lòt machin ap kouri travèse devan w pou l kapab ale. Non, tout moun ki nan liy nan se moun ki fè menm wout, ki prale menm kote avèk nou. Ebyen la a, jan w ap gade a la, nou sou wout lan, w ap wè bèl bagay dirèkteman, nou pa lwen rive nan stad la. Non, se bèl bèl bagay, enjenyè Accès Samarèt, bèl bagay. M ap salye nou mesye, donk se yon bagay m renmen fè, pale nan live yo, men le fè ke nou manyen pati sosyal lan, donk mwen te vle fè yon ti entèvansyon. E pandan nou sou wout lan, e jan w sot di an, se ke e nou remake ke wout lan se yon bèl wout, se yon wout entènasyonal, kote ke l gen yon vwa ale, yon vwa retou. Donk sa atire atansyon nou. Pou ki rezon bò lakay pa nou li pa konsa? Nou gen yon wout nasyonal, m kwè li pa divize konsa, si m pa twonpe m, pa vre Access? A wi, li menm wout nasyonal la, sa ki gen yon sèl bò ale a, nimewo 1 an, sa nou gen ki yon sèl bò ale, n ap gade la, e gen anpil kote ki pa lajè sa. Egzakteman. Ki pa lajè sa. Se pa djòlè n ap fè pou Dominiken, dayè nou se dènye moun ki ta sipoze fè elòj pou Dominiken. Men nou pre sa k bon, Angel, nou pre sa k bon, n ap montre w, si nou vle chanje sa, nou kapab chanje sa. Pou nou di tou, la an Repiblik Dominikèn, pou ke gad valè bagay k ap fèt, kot sa nou pa te ka fè la? Non, sa vrèman fwote lespri nou. Deja, nou salye tout moun, e si nou potko fè sa, k ap swiv videyo sa, k ap gade videyo sa, kote ke nou pral an Repiblik do, an Santiago de los Caballeros, se pa konsa? M pa fò nan espanyòl la non, mesye. M pa fò non. Mwen se ke nou se Ayisyen, depi nou lage l, bon, w ap padone nou paske gen mo yo, m te ka di fonèm yo, e pa tout bagay nou abitye avèk yo. Nou prèske rive la, nou sanse Wi, nou nan Santiago. Nan Santiago la, donk nou soti kapital, nou soti Santo Domingo e n ap franchi pou n ale nan stad la. Nou rete sèlman 6 kilomèt de wout. Non, anviwon 11. 11 kilomèt pou n rive nan stad la menm. Rive 11 kilomèt pou n rive nan stad la. Donk deja, mwen p ap kenbe twòp, mwen ap swete chak grenn moun ki konekte avèk nou, pataje e abòne e ke si nou renmen travay la, si nou renmen travay la, se sèl fason kapab ankouraje nou avanse. Paske nou menm, Radyo Tele Espas, nou se zye pèp ayisyen an Repiblik Dominikèn. Sa se sa nou toujou di, nou se zye pèp ayisyen an Repiblik Dominikèn. Depi kote gen Ayisyen nan Sendomeng, n ap chache enfòmasyon, n ap lage l pou nou wè kòman Ayisyen ap viv. Ni sa k ap byen viv, ni sa k ap mal viv, e pou n tire yon leson de sa k ap pase. Wè la, nou montre nou la, se yon wout y ap travay la, donk MOPC. Tèt chaje. Salye tout moun, Bondye beni nou, kenbe la. E n ap ajoute pou n di w, nou wè yon gran evènman konsa, nou pa te ka kopye enfòmasyon pou nou te bay, nou deplase ak tout materyèl nou an gran jan, malgre sakrifis yo anpil. E sa k fè n ap toujou di w, zanmi m, ou gen yon sèl bagay pou fè pou nou, se pataje emisyon an, abòne si w pa t ko fè sa, pou w ka pèmèt yon lòt moun viv reyalite ke nou menm n ap viv la la tou. Nou se Tele Espace, jan w ap gade nou, nou klere. Ya, sa marèt. Nou santi nou t ap manke anpil bagay, jan w wè ke ou t ap di l la. Nou t ap manke anpil, anpil, anpil bagay. Pou nou wè ke nan gwosè match de foutbòl sa a, pou nou menm antanke Radyo Tele Espace, pou ke n te rete lakay nou, nou te rete nan stidyo, nou t ap di w sa k ap pase dèyè yon televizyon. Non, nou deplase avèk tout materyèl nou. Fò di nou an granmoun. Nou granmoun. E nou klere. Nou trè trè klere. W ap gade nou la, ou ka wè, e pa dyòlè. Yo di n dyòlè, men e pa dyòlè. Ou konprann? E pa dyòlè. Nou klere, gade enjenyè a k ap souri. Gen enjenyè nou k ap souri. Mezanmi, efò, gen anpil, anpil efò. Se sa k fè n ap mande w, ou menm ki renmen travay la, ou menm ki renmen jan n ap pase a, ou menm ki renmen devouman ke n genyen, ki ta renmen sipòte nou, ou menm tou ki gen biznis ou tou, ou ta renmen ba nou fè piblisite pou ou paske nou genyen anpil anpil moun kap swiv nou pliske pliske 10000 moun preske preske 10000 moun kanpe flat samarèt ap swiv radyo tele espas e sa ke ou menm ki gen biznis ou ta renmen sipòte travay sa ou ka konfye nou piblisite ou fòm di w zanmi m afè w ap mache tankou pate cho e ou menm tou kap swiv kap swiv nou sèl bagay ou pa gen biznis men ou anvi sipòte nou ou vle travay la ale pi lwen. Ou vle nou avanse, ou gon sèl fason ke ou ka sipòte nou. Se lè ke ou abòne avèk paj nou yo, ou abòne avèk nou sou Facebook, ou abòne avèk nou sou YouTube, ou like videyo nou yo, ou pataje e ou kòmante zanmi m. Ou menm, e sèl fason ke ou ka ankouraje travay sa. Daprè sa m avèk, sèl fason. Le pli souvan yo konn di moun ki nan nesesite pa mande, e men Nou kab di tou, nou menm nou oblije raple w ke nou la pou nou ba w sèvis. E se pa paske nou mande pou w pataje videyo nou, sa vle di se youn nan bagay ki enpòtan pou nou. Men ann gade travay nou, ou kapab gade imaj nou bèl. Nou deplase avèk tout ansanm de materyèl ke nou genyen pou ke nou kapab kouvri evènman sa a. Nou kapab gade, nou a di nou nèf. Ou ka gade nou, nou pran lari, tout bagay nou, bagay nòmal, mikwo serye. Mikwo serye, kamera serye, nou gen enjenyè nou la k ap ba nou anpil bon sèvis. Non sèlman enjenyè nou, m kab di tou, se li menm ki chofè nou jodi a, k ap mennen nou al kouvri evènman sa. Fò nou peye m aprè. Non, non, non. Nou menm nan Radyo Tele Espas. M ap fè plizyè djòb alafwa la. Nou pa wè sa. Non, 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 non. Se yon gwo, gwo, gwo potorik gason k ap travay anpil. Menm jan pdg a ap travay, nou gen yon enjenyè serye k ap travay bò kote nou. N ap salye pastè Harold. Wi. Bon bagay. Nou big up pastè nou. K ap akonpanye nou. Nou salye pastè Harold. Alò n di se pa djòlè pou n di enjenyè a nou ti tan m pran pase avè l nan okazyon sa n ka di se yon moun ki kwè nan sa k rele talan, se yon moun tou ki kwè nan sa k rele jèn, ki kwè nan travay. Sa vle di ou menm ki panse kote w ye a depi w vini, depi w gen kapasite, Pa panse ke enjenyè sa li menm li pral repouse w non. Menm si l pa ka travay avè w, li prè pou l ba w sipò ke l kapab, paske se yon moun ki kwè nan sa k rele, m te ka di, kapasite yon jèn genyen pou ke l kapab eksplwate l. Se pou rezon sa a tou, li pa neglije ban nou sèvis li. Wè, enjenyè n ap peye w. Non, non, n ap peye l. Nou menm anndan Radyo Tele Espas, nou ka gen lòt pwoblèm. Men nou, nou p ap dwe moun. Depi w travay, nou peye w. N ap peye w. M panse ke se ekip nou, nou la. N ap fè w viv tout sa k genyen nan match foutbòl sa a, m te ka di depi avan e rive aprè n ap ba ou tout sa k genyen. Jan n te di sa la, nou te pale de reyalite, gen moun ki te di nou se bò kote rara yo pou n ale pou n ka fè moun yo viv reyalite a. Nou pa konnen e rara. Non, non, nou konnen depi ou gen klèb ayisyen k ap jwe, ou konnen ti rara nou an p ap pa gen. Prezan. Men nou menm n ap di w ke n ap fè w viv, nou pa pwomèt ou n ap fè w viv rara, men n ap fè w viv tout sa ki genyen anndan match foutbòl lan, nou kab di, kote ke k ap fè kè ayisyen yo kontan. Yeah, bon, sitou m ta swete ke Violette chanpyon, paske mwen menm m pa twò fan afè foutbòl, se si. Mwen sèl koup di mond m konnen. Depi gen koup di mond, m se fanatik foutbòl. Men depi se klèb, m pa konn anyen. Men pa kont, le fè ke se peyi m ki pral reprezante pa yon klèb, sa atire atansyon m pou m kapab sipòte. E fò m tou di fanatik yo tou, se ke se pou la premyè fwa m pral asiste yon match nan yon klèb. Se pou la premyè fwa. E se pou m moutre nou ke nivo dantouzyasm ke m genyen pou m kapab ale. E fò m di nou tou ke se lè w nan yon peyi etranje, se lè w nan ou deyò peyi a pou w ka konprann kijan sans de patriyotis ou li manifeste lakay ou. Donk, anpil moun ki aletranje, Etazini, Kanada, y ap konprann sa m di an la. Ou te gen dwa Ayiti, e pandan plizyè ane, ou fèt Ayiti, w ap viv Ayiti, men sans de patriyotis ou pa devlope pa rapò avèk sa w ap viv antanke Ayisyen, pa rapò avèk sa ke ou sibi antanke sitwayen k ap viv nan pwòp peyi w. Men otomatikman ou travèse, w ale nan yon lòt peyi, sensèman, w ap vin verifye, w ap wè ke, waw, ou gen yon santiman de patriyotis ki devlope lakay ou plis ke lè w te Ayiti, e sa pral touche lespri w pou w wè si w kapab fè plis bagay pou w reprezante peyi w nan tout nivo, nan tout aspè. Donk, deja, m di ke bòn chans a Violette e ke nou chanpyon. E wi, se toujou menm nou menm nan n ap di w ke se pa paske nou ap pale de bagay sosyal, men pandan nou la, nou ka fè viv ansanm de evènman, paske depi w di Ayisyen, nou tout nou prezan. Depi w di Ayisyen, menm si w tande moun nan, l ap di w, wi, m pa Ayisyen, m se si, m se lòt bò, kisa w konnen? Se paske peyi a ap mal fonksyone. Paske m raple m lè Ayiti t ap jwe fas a Kanada, se te yon plezi de moun ke ou menm ou t ap gade, menm si w ta wè yo nan lari, ou t ap panse etranje yo te ye. E ou wè lè Ayiti te fin bat Kanada, yo te fyè pou yo pran lari pou y ap manifeste kontantman yo, pou y ap di ke yo menm yo se Ayisyen. N ap kontinye fè w viv reyalite ki genyen nan Repiblik Dominikèn, kote ke nou jan w ap gade nou la, e nou pa lwen rive, nou pa lwen rive, e nou rete anviwon 9 minit. Nan 9 minit, n ap deja egzakteman. Nou ap deja nan stad la, pou ke nou kapab fè w viv reyaksyon, si posib, jwè yo dabò, e reyaksyon fanatik yo, reyaksyon dirijan yo an menm tan. Wi, sa malèt, jan ke ou di l la, paske m panse se yon jwa ineksprimab pou ekip Vyolèt la, ki sot fete 104èm anivèsè yo. E jodi an, si Vyolèt ta ranpòte final sa a, m panse se ap yon jwa anplis menn. M panse se, yo, se ap fèt, se ap fèt pou 104èm anivèsè Vyolèt, pou Vyolèt ranpòte chanpyona sa a, pou fè kè tout fanatik li yo kontan, sa malèt. Se ap yon bagay kòmsi, yo, m pa ka, m pa konprann menn kòman nèg yo pral reyaji. Men se ap fèt sa malèt. Se ap fèt. Se yon bagay ki nòmal paske m ta vle kòmsi tout jwè Vyolèt yo ta mete tout sanfwa yo deyò pou yo di ke se Ayiti, se pa Vyolèt, se Ayiti. Menm jan m t ap swiv yon analiz ke yon jounalis te fè sou ekip Real la ki te chanpyon sou ekip Manchester City a, ke nou t ap gade ke ekip sa yo, tout jwè k ap jwe nan Real yo, yo konsantre yo pou Real. Sa vle di, se pa yon kesyon de Benzema, m se Benzema, non. Se pa yon kesyon de Vinicius, m se Vinicius, non. Se te plito se Real ki an danje, ke tout moun mete yo ansanm pou yo di ke Real dwe soti la. Paske depi ekip la bat, se nou tout ki bat. Se menm jan tou nou swete avèk tout jwè yo, melanje avèk tout dirijan, ni fanatik, lè Vyolèt bat, pou nou di se Ayiti ki bat. Paske m wè m pran plizyè desepsyon la, sitou dènye desepsyon m pran nan ekip U20 feminin nan, kote ke ekip dominikèn nan te bat Ayiti 2 0 depi nan premye mitan, ke Ayiti pa t ka reyaji. Se menm bagay w t ap di nan kòmansman videyo a Peter, se yon pwoblèm de preparasyon ke n pa swete jwenn lakay jwè Vyolèt yo. Paske, san ke m pa dekoupe w, nou pa gen chanpyona lakay nou. E menm si, menm lè n te gen chanpyona. Nou te gen chanpyona maskilen an ki t ap jwe, Samarèt, fò n di w ke chanpyona feminen an te kanpe. Nou pa t janm kòmsi lakay nou gen vrèman yon chanpyona feminen ki te an fonksyon. Malgre sa nou te gen an, sa mesye yo t ap jwe a, se te batay yo t ap batay. Ou konprann Samarèt? Se batay yo t ap batay, men pou chanpyona feminen an, nou pa t gen vrèman genyen n. Nou pa t vrèman genyen n lakay nou. Men medam yo, malgre yo pa gen, yo pa an konpetisyon, yo kontinye ap flote drapo nou, yo kontinye ap leve drapo sa pi wo Samarèt. Malgre imilyasyon, malgre tout jan ke nou konnen nan emisyon sa nou te bay kèk kòman aprè match, kòman dirijan yo te reyaji anvè jèn jwez nou yo, men sa pa anpeche ke lè y ap bezwen yo pou yo rele yo ankò. Men dirijan nou ta swete ke nou menm nou tout a tout senserite nou ke nou fè foutbòl la. M pa di pou fè l menm jan y ap fè l la entènasyonal la. Men, n ap di w tou foutbòl se yon bagay entènasyonal. Kèlkeswa jan w vle l, foutbòl se yon bagay entènasyonal. Se yon bagay ke tout moun kapab gade, depi w ap di w ap fè foutbòl, se yon bagay ki jeneral. Depi sou non n w ap wè tout peyi pa pwononse l lòt fason ke foutbòl. Foutbòl. Sa vle di si w ap fè foutbòl, ou fè foutbòl. Non, gen foutchibòl. Gen foutchibòl ki pa foutbòl. Ki se ki lang sa? Foutchibòl la. A bon, m pa konn lang sa non. Brezilyen. Foutchibòl, bon, m pa vrèman konn konsa. Men sa vle di. Kòman dominiken yo di l yo menm? Foutbòl, foutbòl. Ok. Sèlman, gen dwa pa ekri menm fason avèk. Ameriken yo di soccer. Non, menm si w di soccer, men foutbòl la e lakay yo l soti. Se yon mo anglè foutbòl la ye. Se w di se foot, se pye, balon. Sa vle di se yon mo anglè. Ameriken ka fè diferans la paske se anglè ki vin avè mo a pou ka montre lang pa yo a. Se yon bagay politik. Wi, fò n di ke se lakay yo tou foutbòl la fonde. Se yon bagay kòmsi e anglè yo vin avèk foutbòl, men ameriken an li menm li di w soccer. Se yon fason èske pou l ka montre w lang pa l la gen diferans pa rapò avèk lang anglèz la. Sa vle di se pou l montre w anglè pa l la se li menm ki pi bon. E sa k fè n ap di sa yo se bagay politik, men nou tou ba w ti detay de sa. E ameriken an di w soccer, men se pa sa l ye vrèman. Sa vle di mwen youn nan pwoblèm m gen a mo refè la, poukisa Ayiti toujou, a chak fwa n ap pale de Ayiti, de yon bagay ki bon, nou oblije fè bak. Sa vle di nou pa janm kòmsi jenerasyon ki la, mwen m ta ka di nou koupab tou, jenerasyon ki la yo, ann fè yon efò pou ke nou di ok, ann sispann pral di ok se Desalin ki te batay, se tèl lè ki, se Kristòf ki te fè tèl batay, men kilè nou menm n ap di tou, nou bay Ayiti, nou dote Ayiti de yon lòt politik, nou dote Ayiti de yon lòt reyalite de vi, kòmsi tout Ayisyen k ap di ok jounen jodi a, gen yon mo m t ap repete depi avan yè m ap fè kalkil, Ayisyen pran egzil politik san ke li pa gen pyès pwoblèm a pyès moun. Se kòmsi yo aksèpte egzil politik la oubyen san yo pa kòmsi yo chwazi fè l. Yo aksèpte l oubyen yo dote yo l san ke se pa yo ki chwazi bay tèt yo egzil la. Sa vle di yo chwazi egzile tèt yo tankou se pa yon bagay volontè. Wi, lontan sa marèt e pou yon nèg pran egzil politik, fòk ke lakay ou te gen kriz politik. Anpil, anpil, anpil papye pou chire. E fò lakay ou te gen, ou te nan kriz politik, ou te gen yon pakèt bagay ou te bezwen menn kòmsi e pou te pran azil politik. Men kounye a sa marèt, sitwayen leve kounye a, li bezwen pati menn, li pran azil politik wi papa. M gen lenpresyon tout Ayisyen ki Ayiti, tout Ayisyen ki Ayiti ki pa vini an Repiblik Dominikèn, se paske yo pa gen mwayen pou yo fè pakou yo. Paske pakou yo an trè difisil. Sa va E si, wi, e se si, si Repiblik Dominikèn pa t pran tout mezi sa yo, ou t ap jwenn anpil Ayisyen ki t ap vini. M garanti w. Anpil, anpil Ayisyen ki t ap vini. Yo t ap pito fè sakrifis paske Ayisyen pa pè vann tè l, pa pè vann tout sa l genyen paske l ap kite peyi a. Se yon moun ki gen tè lakay li pou l ap vann li pou l al yon lòt peyi, li pa menm konn kisa l pral jwenn. Sa vle di sèlman sitiyasyon yo pa fasil. Se tèlman sitiyasyon yo pa fasil. N ap di w nou se Ayisyen, n ap toujou di w kouraj paske si nou vle, nou ka fè l, nou ka di lakay nou menm jan lòt peyi, lòt moun ap kite lakay yo pou vini, m pa di Ayisyen pi fò. Tankou gen anpil moun ki k ap viv isi, ki fè anpil tan, yo di poukisa Dominiken pa renmen vwayaje? Se paske lakay yo plizoumwen ki fè vwayaje men pa pati. Non, ki pati? Ki pati? Bon. Wi, genyen, paske nou raple gen yon bato ki te, yo te jwenn nan Pòtoriko, men ki pa menm jan avèk nou, gen anpil k ap viv, tankou nou menm sa yo, nou di tankou nou menm sa yo, si lakay nou te ofri nou, nou pa t ap kite lakay nou. Èske nou pa pè plis mache Samarèt? Wi, nou mache, nou mache anpil, anpil, anpil Samarèt. La nou nan antre stad la, gen anpil espas, kòmanse gen anpil animasyon bò kote dominiken yo, menm jan tou lè nou antre anndan nou konnen ayisyen petèt, e gon bis nou wè k ap vini la, sa sanble youn nan bis nan klèb yo. Yon bis la k ap vini la, gade byen, nou wè. Li pwobab ke se bis ayisyen. Li pwobab paske m wè ble. Ble e wouj, ble e blan, dizon mye ble e blan, paske nou konnen koulè vyolèt la se ble e blan. Et posib, gade ane mwen, mwen gon ane. Se la gen te chaje a moun wi, se pa ki. Se yon bis de fanatik, paske jwè yo pa t ap tou fè tout pil bri sa yo. Filme bòdè kote. E jan n ap gade la, se antre a. E nou ap fè w viv bèl moman yo. Deja. Lòt match la sanble poko fini. Cibao Football Club. Lòt match la poko fini. Men nou konnen se match vyolèt la ki enterese nou. La. Wi, wi, wi. Wi, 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 wi. Ok, animasyon kòmanse depi nan rantre a, nou kap gade gen anpil ayisyen ki la, ki trè chèlbè, ki vin sipòte ekip la, jan nou konnen, jan nou te swete l la, se sa. E pou n di w gen anpil bèl plezi, kontinye gen bis k ap antre, k ap chofe depi nan wout. Se bèl bagay, se bèl bagay. Sa k rele foutbòl la se plezi, se vre, men fòk ou depanse pou kapab fè foutbòl la. Bis sa nou ta gade a sanble bis Repiblik Dominikèn paske nou wè genyen paske depi sou sa ki ekri a se pa bis vyolèt la byen antandi. Pake yo!